inite espesyalize nan PNH la, paske nou konnen depi 12 mas, moral polisye yo te an bè. Se te yon fason pou mwen menm te ka remonte moral polisye yo. Answit, nou deplase, vizite diferan checkpoints nan aswè, sètènman avèk wo eta majò lapolis la. Ankò yon lòt fwa, se te montre polisye yo nan ki nivo nou motive e detèmine pou nou travay ansanm pou nou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. Donk, pou lòt, m ta kapab di desizyon ki pran, nou konnen. Pa egzanp, nou te poze kontenè Matisan, nou te vizite, bon, m sot di sa talè a, e gen, n ap travay pou nou ogmante bidjè polis nasyonal la, genyen de nouvo materyèl e ekipman ki kòmande, genyen reyaktivasyon sèvis entèlijans PNH la, men egalman o nivo di ministè de lenteryè, e genyen yon ansanm de mezi ke nou menm n ap pran kòm premye minis pou yon ti bout tan. Paske jodi a, li fondamantal e nou konnen l. Kidnaping lan, li genyen dimansyon kriminalite a. Se sa k fè PNH la, li pa dòmi, p ap dòmi. Kite m felisite rapidman operasyon ki fèt yè swa la pa diferant inite anndan PNH la pou yo lage 2 moun ki kidnape. Donk, jodi a li fondamantal, li enpòtan pou tout moun konprann sa. Polis nasyonal la, li p ap dòmi. Se vre genyen ensatisfaksyon e n ap travay efektivman pou nou adrese preyokipasyon yo, ki anpil preyokipasyon, se de preyokipasyon lejitim pa rapò ak kesyon ensekirite a. Men jodi a genyen yon sinèji ki pou kreye ant polis la e popilasyon an. Kontrèman a pratik komin yo, chak fwa gon kidnaping, enben nou chwazi pa egzanp bare wout etsetera, mwen pa kwè ke sa ede lapolis la. Okontrè, fòk nou rele nan nimewo ke nou konnen an se 122 e pou nou kolabore avèk lapolis nasyonal. Kanpe, bare wout, li p ap rezoud pwoblèm nan, okontrè, nou fè tò ak rès popilasyon an, men nou fè tò tou ak moun yo kidnape yo. Donk, jodi a, mwen ban nou garanti, genyen efektivman de dispozisyon ke nou ap pran pou nou kwape kidnaping lan, atake bandi yo nan dènye retranchman yo, ke nou pa ka kominike la. Men sa m ka di nou, se ke lapolis la ap travay. Mwen menm, sa fè m 22 jou, donk nou reyalize deja 4 CSPN. Sa deja li eksprime volonte nou pou nou adrese pwoblèm ensekirite a. Men pa bliye, ensekirite a, jodi a, se pa sèlman yon dimansyon kriminèl li genyen. Li genyen yon dimansyon politik tou. W ap konprann koyensidans ki egziste antre, oubyen relasyon ki egziste antre lè nou pral tonbe nan 7 fevriye 2021 avèk mas kidnaping k ap fèt anndan peyi a. Donk, se yon lòt zouti ke de moun itilize anndan sosyete a, ki de moun ki pa prè pou yo angaje batay la de fason demokratik, paske nou pral òganize eleksyon, yo konnen pa gen okenn posiblite atravè lèzeleksyon pou yo pran pouvwa a, paske se sa yo bezwen atravè yon tranzisyon. Donk, dimansyon, aspè sa a, li fondamantal. Anvan 7 fevriye, gen yon pakèt kidnapin ki t ap fèt nan peyi a. E nou dispoze, nan nivo polis nasyonal la, nan nivo CSPN nan, de bon jan entèlijans. E n ap travay, n ap rive sètènman sou moun sa yo ki yo menm itilize kidnaping nan kòm yon zam pou yo, enben, abouti avèk, m ta kapab di, yon objektif politik ki vize a fè prezidan an demisyone swa 1 an avant la fin de son mandat. Donk sa li fondamantal pou nou konprann. Se poutèt sa, jan prezidan an toujou fè l la, li lanse dyalòg la, paske pou prezidan repiblik la, le dialogue est permanent. Le dialogue est permanent. Genyen anpil moun deja, aktè politik oubyen pwotagonis yo, ki mete yo dakò sou prensip dyalòg la. Paske fò nou abouti avèk yon gouvèneman ki pou asire kontinwite de chantye sa yo nou sot pale la a, referandòm konstitisyonèl la e eleksyon ki gen pou vini la yo, pou n kapab renouvle pèsonèl politik la. Donk, la kounye a, m ap sèlman ret tann a kesyon nou, piske la gen CSPN nan ki akonpanye m, e rès CSPN nan gen de kesyon ki pwobableman se minis jistis la oubyen direktè polis nasyonal la oubyen minis enteryè elatriye ki kapab adrese yo oubyen reponn yo. Mèsi. Mèsi PM. N ap wè tout dwèt ki leve yo, youn apre lòt. N ap gade si n ka pran yon maksimòm de kesyon posib, paske se premyè konferans de près Premye Minis AI an, e se premyè konferans de près tout CSPN nan ki reyini jodi a. Grégory Jean Philippe, Radio Télévision Caraïbes. Bonjou, non pa m se Grégory Jean Philippe, m ap travay pou Radio Télévision Caraïbes. Alò, PM gen 2 kesyon pou ou. E premye a, se konsènan sekirite, donk se sou sa w ap bay konferans lan. E gen anpil moun nan lari a ki fè konnen ke moman an se pa pou pawòl, se pa pou bèl pawòl, se aksyon konkrèt ki pou poze. E ke nan lapolis, gouvènman an, yo konn ki kote sous ensekirite a ye, poukisa yo pa ale alasous pou yo bloke l. Paske chak jou moun ap pran lari, se avèk kè kase, y ap veye anwo, y ap veye anba. Donk, m ta renmen ou pote yon ti presizyon pou nou, kisa ki pral fèt konkrètman pou moun yo ka rale yon souf. Dezyèm kesyon an, genyen doktè Reginald Boulos ki akòde yon entèvyou avèk Lavwadlamerik, ki fè konnen ke si davanti prezidan Jovenel Moïse ta kite pouvwa a, se Ti Claude Joseph ki pral gen pou dirije e nou pral nan plis pwoblèm ke nou twouve n jounen jodi a. Yon deklarasyon pa rapò avèk sa doktè Boulos di sou Lavwadlamerik la. Bon, e m ka reponn kesyon yo, e si w vle m ka kòmanse ak dezyèm nan epi m a retounen avèk premyè kesyon an. Koute, premyè opsyon, m ta kapab di, mwen reyaji sou sa deja, men opsyon ki ta di prezidan repiblik la gen pou l mete kle anba pòt la, li pa menm anvizajab. Piske prezidan an, li eli nan eleksyon 2016 yo, avèk 56 pousan dè sifraj ki eksprime, yo bay rezilta yo an janvye 2017, li prete sèman 2017. Nou konnen an Ayiti, yon prezidan li sèvi pou 5 an. Donk, 7 fevriye 2022, li prale, men li pa prale konsa. Li prale pandan ke l ap ranplase pa yon prezidan ki eli demokratikman. Sa se yon egzèsis ase enteresan, se la pédagogie de l'alternance démocratique qui passe par le respect du verdict des urnes. Sa se premye bagay la. Men dezyèm bagay la, se ke m pa gen pou m ranplase ou pa, paske mwen menm ki la, mwen se yon premye minis pou yon ti bout tan. Se sa k fè prezidan an, li chwazi m, paske mwen konnen ke gen anpil demach ki ap fèt pou nou abouti a yon gouvèneman de consensus nan tèt li ap gen yon premye minis definitif. E twazyèm aspè a, nan peyi sa a gen anpil Ti Claude, gen anpil Ti Moïse, gen anpil Ti Pierre, gen anpil Ti Joseph. Moun sa yo, yo gen dwa pa sanble avèk Reginald Boulos, men nan vi yo, yo fè anpil efò, paske manman yo, papa yo fè anpil efò pou yo. Donk, moun sa yo, piske yo pran tout tan yo swa yo al lekòl, enben yo raple, yo aple pou yo pran de grann responsablite, oubyen okipe de pòs de responsablite anndan peyi a. Donk, mwen swete ke doktè Reginald Boulos, li konprann, si w vle, dimansyon sa a, e m regrèt ke l rate opòtinite a pou l montre ke li pa yon moun ki gen yon apwòch diskriminatwa pa rapò a Ti Moyiz, Ti Jozèf, Ti Pyè, Ti John, Ti Gregori. Donk, pou dezyèm kesyon an, Gregori, se pa pale, piske depi m moute a m di w sa fè 4 CSPN, e fòk te gen yon eta dè lye sou sitiyasyon sekirite a ki fèt, e pou nou pran mezi yo. Jan m di w la, gen ekipman ki an wout, genyen, ou wè bandi yo fache paske nou pase, nou plase de konntenè nan zòn Matisan, sa vle di ke sa pa fè yo kontan. Donk gen anpil mezi k ap pran. Yè swa gon operasyon ki mennen, se lapolis ki libere otaj yo. Donk gen anpil lòt ka konsa ke direktè jeneral AI polis nasyonal la pral pale avèk nou pou l eksplike nou kisa lapolis la ap fè klèman pou konbat ensekirite. Majik. Bonjou PM, Jean Daniel Sénat pou Le Nouvelliste et Magic 9. Mwen gen 2 kesyon, youn pou direktè jeneral lapolis la. Nou kominike sou liberasyon 2 otaj yè swa nan Kanaran, èske nou ka bay nan sikonstans ke nou mennen operasyon sa a, ki bilan operasyon sa a tou? Mesye Premye Minis, senatè Joseph Lambert te de pasaj a Jakmèl pandan wikenn lan. Li te fè apèl avèk yon asistans militè entènasyonal pou kapab vin rezoud pwoblèm ensekirite a, deloje gang yo. Èske w genyen yon reyaksyon pa rapò avèk sijesyon senatè Lambert la? Mèsi. Bon, kite m reyaji sou kesyon pa m nan, epi m pral pase mikwo a direktè jeneral polis la. E pwoblèm ensekirite a, se yon pwoblèm nasyonal. E fòk ke solisyon an tou se yon solisyon nasyonal. E se sa k fè polis nasyonal la, li mobilize, detèmine pou li konbat ensekirite a sou tout fòm. Mentnan, piske nou genyen de patenè ke mwen menm m abitye travay avèk yo kòm minis afè etranjè, donk li toujou bon, pa egzanp, nou konnen n ap bezwen èd yo, paske zam yo se pa nou ki fè yo. Bal yo bandi yo jwenn nan se pa nou ki fè yo. Donk gen yon seri de moun k ap alimante yo an minisyon. Donk nan sans sa a, nou mande e akonpayman yo e si w vle an amon pou pèmèt ke sa. Donk n ap bezwen yo nan fwontyè yo, n ap bezwen nan pò yo, nan ayewopò yo, yon fason pou nou menm nou kapab limite, si w vle, e akizisyon materyèl ki destine dirèkteman ak bandi yo. Mèsi. Direktè jeneral. Mèsi PM ke ou ban m opòtinite pou m reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de liberasyon dotaj ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt gen yon rekridesans nan ka danlèvman. Lapolis la toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dot aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de Renseignement de la Police Nationale e gen de operasyon sible ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou m rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men de bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman, premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote Alò, bandi yo fè zak la, e nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaran 5, Kanaran 50, se la l te fèt, des unités de la DCPJ, Boy e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen yonn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gen yon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Metropole, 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 Metropole. Nou gen 3 lòt kesyon nou pral pran. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole. Bonjour, merci. M se Eloge Uniforme, pou Radio ak Télévision Métropole. Monsieur le Premier ministre, dispozisyon, se des annonces ki fèt depi fevriye, de février à date. Honnêtement, ou pa sot di anyen de nouvo la pa rapò a sa k ap di deja. Nou jis anvi w di nou quelque chose de nouveau. Di nou yon bagay ki nouvo. M anvi w fè sa. Pour le directeur général de la police nationale, de février à date, konbyen otaj lapolis libere? Paske l'impression qu'on a, c'est que souvan moun ki kidnape yo, yo libere swa contre rançon, swa suivant les bons offices, si w vle, des kidnappeurs, des ravisseurs. Si se vre lapolis pa janm parèt efikas nan sans sa, kisa ki eksplike sa tou? Epi kisa lapolis konnen de lanmò Kerby Geffrard? E o final, mesye le direktè jeneral, operasyon k mennen yè la, èske lapolis te mennen l pou kont li? Mèsi. Mèsi Metropole pou kesyon sa. Kisa ki nouvo? Alò, nan kòmansman, pa bliye ke nou te di, malerezman nou pap ka di tout dispozisyon k ap pran nan laprès pou nou rive adrese de fason efikas pwoblèm ensekirite a. Men sa m kapab di w se ke gen yon pè ble lakay bandi yo paske yo konnen ke n ap rive sou yo. N ap rive sou yo an 2 dimansyon. N ap rive sou bandi k ap fè operasyon yo, men n ap rive sou eminans griz yo, sou moun ki panse kidnapin yo, paske bandi yo, yo gen de ramifikasyon. Donk gen bon jan entèlijans sou yon ansanm de bagay k ap fèt nan peyi a, patikilyèman sou kidnapin. Se pa san rezon, Marion, prezidan an di genyen yon motivasyon trè fòt, e m ta kapab di de politik de kidnaping lan. E m panse sa se yon sekrè de polichinèl, tout moun k ap swiv aktyalite anndan peyi a wè korelasyon ki egziste ant kidnaping lan e ansanm de mouvman ki ap fèt nan peyi a pou di pou prezidan an ale. Alò, li enpòtan, se pa le sitwayen lambda k ap fè kidnaping nan, men kidnaping yo, politikman yo panse kèlke pa. Donk li ekstrèmman enpòtan. Se pa moun ki nan lari yo k ap fè manifestasyon ki dèyè kidnaping nan. Fòk nou klè sou sa. Men dimansyon politik la, tout moun konnen l, menm si anpil moun pa ka dokimante l. Men jodi a, sa m kapab ba w garanti, se ke n ap pran tout dispozisyon pou nou mete moun sa yo hors d'état de nuire. Mèsi. M kwè gen 3 kesyon pandan pou nou reponn pa rapò a liberasyon dotaj. Pou liberasyon dotaj, nou kab di, lè yon ka danlèvman fèt, lapolis lan, sou enfòmasyon ke l jwenn avèk paran yo, avèk selil kont anlèvman, nou travay avèk paran yo, men tout dispozisyon, tout aksyon k ap monte, li fèt an akò avèk lè paran. Pou n monte yon operasyon, menm jan operasyon yè la, gen risk ladan l. Donk si kote n lokalize l, donk vi otaj la ka an danje, si paran an pa dakò, lapolis pa gen anyen pou l fè, si kontinye travay avèk yo jiskaske moun nan libere, e pa la swit, gen rankont ki fèt avèk moun ki anlve a, pou n kolekte enfòmasyon, akimile yo pou operasyon dans le futur. Operasyon yè la, se yon grenn lapolis ke l ye, se polis nasyonal. Se yon grenn direksyon jeneral, direksyon santral ke n genyen, polis jidisyè. Se yon sèl selil ke n genyen, selil kont anlèvman. Tout operasyon nan domèn sa a, anlèvman, li monte pa dè polisye de la police judiciaire ki gen 25 an deksperyans nan domèn nan. Donk, operasyon yè la, li monte avèk lapolis, byen antandi, selil kont anlèvman, avèk dè inite de la dcpj e dòt inite de la police nationale tèl ke BOID e lòt inite. Konsènan le ka de Guerrier, Guerrier, Guerrier je crois, pardon. Nou aprann menm jan ak tout moun ke eleman sa a, li, yo ta asasinen l. Gen de foto ki parèt dan laprès, lapolis gade foto yo, men jiskaprezan, nou poko gen kadav. Polis jidisyè ap mennen ankèt pou konnen kisa k pase egzakteman. Men antanke pnh, nou pa an mezi pou n konfime si gen yon ka dasasina oubyen danlèvman oubyen disparisyon. Donk nou, lapolis la poko ka pwononse l sou ka sa. Mèsi. Amélie, avanse ou dèyè nèt. Amélie Baron ap kesyon epi se Kiskeya tout suit aprè. Mesye le minis, bonjou. M pa ka vanse pi prè. E Amélie Baron pou AFP RFI. Ou pale priyorite yon gouvènman se referandòm. Nou tande, nou konnen sa Core Group te di jisteman nan dènye kominike, yo di ke pwosesis la pou yo menm yon ti jan preokipe paske yo santi yo pa sifizaman enklizif e transparan. Etazini an, Sekretarya Deta di ke yo pa finanse etap referandòm, etap sa nan kalandriye elektoral ayisyen. Ki reyaksyon nou gen fas a preokipasyon kominote entènasyonal sou zafè referandòm? Mèsi. Mèsi, mèsi Amélie. Alò, kite m di dabò ke yon referandòm se yon ak de souverènte. Li esansyèlman konsène, m ta kapab di, les Haïtiens, n'est-ce pas? E se yo menm ki pou deside si wi ou non èske yo vle yon referandòm pou chanje konstitisyon an. Fò erezman, genyen 3 sondaj ki reyalize pa 2 firm diferant. Youn se BRID ki gen yon ekspètiz nan kesyon reyalize sondaj. Li reyalize 2 sondaj e rezilta 2 sondaj sa yo, yo di klè ke plis ke 85 pousan popilasyon an vle yon lòt konstitisyon. Gen anpil lòt tematik ke yo abòde efektivman, men kite mwen di sa e 2 sondaj sa yo di. Mentnan, gen yon lòt sondaj ki reyalize pa, bon, fò m di w ke nan 2 premye sondaj yo, se de echantiyon aleyatwa. Sètadi ke a plis ke, epi tay echantiyon te vreman gran pou espesyalis yo. Mentnan, gen yon dezyèm sondaj ki reyalize pa yon òganizasyon antigouvènemantal ki rele Ayiti Nou Vle a. Sondaj sa a tou di ke 87 pousan popilasyon an li vle yon lòt konstitisyon. Donk, se popilasyon an ki mande yon lòt konstitisyon. Se pa gouvèneman an e enkyetid ki eksprime de la part de nos amis de la communauté internationale, genyen ladan yo ki trè fonde ou lejitim. Se poutèt sa, nou menm nan gouvèneman an, e nou mande pou komite konsiltatif endepandan a lekout de preyokipasyon kominote entènasyonal la e kouman pou yo adrese l. Efektivman, yon referandòm dwe yon pwosesis ki enklizif. Se poutèt sa, ankò yon lòt fwa, prezidan an, li inisye, sa fè yon bon bout tan, pwosesis dyalòg la. Dyalòg la pou pèmèt ke gouvènman ki pou vin, ki pral genyen an, avèk nan tèt li yon premye minis definitif, pou l ka asire kontinite Leta, patikilyèman nan 2 gran chantye sa yo. referandòm konstitisyonèl e eleksyon. Mèsi Hervé, mwen m ap travay pou radyo Tele Kiskeya e mèsi premye minis. Donk kesyon m nan se li gen rapò avèk anons gouvènman an fè l ap planifye kesyon dyalòg avèk klas politik la, men nou wè paralèlman gouvènman anonse ke anpil nan moun k ap fè kidnaping oubyen kidnaping nan motive politikman e nou di klèman se de moun ki pa vle ke gouvènman, ke prezidan Jovenel Moïse fini manda l e paralèlman nou anonse se avèk menm moun sa yo n ap fè dyalòg. M ta renmen ke w retire ti pe kontradiksyon sa nan tèt mwen. E ban nou plis eksplikasyon an se ki konsène e kòman nou pral amòse dyalòg sa paralèlman e ke gen de nou menm, menm aktè sa yo nou idantifye ki pa vle Jovenel Moïse kontinye manda l, pa vle e ap politikman motive kesyon kidnaping nan. Dezyèm kesyon se pou direktè jeneral lapolis la an se ki konsène e preyokipasyon plizyè moun gen an se ki konsène e lapolis ki ka gen polisye ki ka enplike nan kesyon zak kidnaping. E yè gon ensidan ki pase Lalin nou wè ke e ajan Boy ta e tire sou byen ta e fè asasine 2 sitwayen, dizon 2 motosiklis. M ta renmen ke direktè jeneral la e lapolis la, èske l pa preokipe pa rapò avèk tout anons sa yo, tout nouvèl sa yo ki ap di ke gen de polisye yo klèman idantifye ki enplike nan kesyon kidnaping nan? Mèsi. Bon, mèsi. Ekoute, mwen m panse ke genyen de nyans ke nou dwe klarifye nan deklarasyon prezidan sou kesyon motivasyon politik ki gen nan kidnaping nan. M pa kwè gen moun la ki pa konnen ke, enben, yon bon maten, gen yon seri de moun k ap kidnape, ki yo pa gen okenn enterè ladan yo pou kidnape. Sèlman enterè ki genyen, se pou ka fè sektè sa a, li menm li mobilize e òganize l di aba kidnaping e malerezman gen enfiltrasyon ki di aba prezidan etsetera. Sa vle di ke genyen yon kidnaping ki sible k ap fèt nan de sektè byen patikilye, se de sektè nevraljik yo ye anndan sosyete a. Donk, lyen an kapab etabli rapidman. Men sa k pi enpòtan jodi a, Nan klas politik la, menm jan a nan gouvèneman an, gen anpil ti Jozèf, ti Moyiz, ti Pyè, ti Jak. Fòk tout ti sa yo chita ansanm paske dyalòg politik la, akò politik la, se pou li, se pou yo li ye. Nou fòk yo transande, nan sans ke fòk yo pa kite gen de men k ap mennen yo, ki pou enpoze yo chita avèk ti Moyiz ki sanble menm jan ak yo pou nou jwenn yon denouman avèk kriz la. Polisye enplike nan ka de kidnaping Jaden Lèp. M ap fè yon presizyon. Yon endividi ki an inifòm ki pral komèt yon krim, nou pa ka di kareman se de polisye. Donk gen anpil ka, gen de moun ki pote inifòm lapolis pou yo fè ak malonèt. Men antanke direktè jeneral de lapolis, m admèt anndan kò a, menm jan nan tout peyi, gen dwa gen de polisye ki chwazi fè zak malonèt. Men nan tout ka sa yo, nou pa ka di se polisye. Men si l rive, nou rekonèt gen de ka ke n ap trete, règleman de disiplin jeneral lapolis la, enstriksyon jeneral e lwa peyi a, n ap pran mezi nesesè pou nou tande polisye sa nan enspeksyon jeneral, voye dosye l bay dcpj pou finalize ankèt e remèt li lajistis nan kad avere ke se de polisye an inifòm ke li idantifye ki gen yon afektasyon e ki nan aktivite, ki an sèvis. Pou ka Bòy ki ta enplike nan echanj, dimwens nan tir ki ta genyen sou Lalin yè. M ap pwofite pou m di tout moun, tout popilasyon an, ke lè gen yon ka d'enlèvement, la meilleure attitude à adopter, c'est d'appeler, de composer le 122. E lapolis la travay avèk ou, menm si sitiyasyon difisil, menm si gen plizyè ka anlèvman, nou gen pou responsablite pou nou envestige chak ka. E lè l fèt, premye reyaksyon se bloke lari. Anpeche lòt sitwayen vake a okipasyon yo, lapolis la gen pou obligasyon Moun k ap bloke lari, pran machin, kwaze yo nan lari, mete kamyon sak nan lari pandan timoun lekòl, moun nan travay, lapolis lan, li la pou mete lòd. E, menm si w pou ou kont aktivite lapolis lan, fò n rete nan mitan pou ke a 10 è di maten, 11 è di maten, lè moun yo soti a 5 è, 6 è di maten, al vake a vokasyon yo, nou gen pou obligasyon pou n asire yo ke wout yo gen sekirite ladan pou yo tounen lakay yo. Nou pral envestige sa k pase a, si se vrèman de tir ki fèt de moun, de sitwayen pezib kanmenm. Men jeneralman, dans la plupart des cas, il ne s'agit pas de citoyens paisibles. Se de moun ki ame, k ap bloke lari, e lapolis la sipoze fè sa pou l fè. Mèsi. Mèsi, mèsi. Mèsi tout jounalis ki te prezan nan okazyon konferans sa a. M ap pase lapawòl a Premye Minis la k ap fè yon konklizyon rapidman. Bon, e kite m remèsye ankò yon fwa tout jounalis ki fè deplasman an. Sa fè nou 3 semèn, sa vle di 22 jou nan tèt primati a, konstitisyon an fè nou rete 8 jou o maksimòm. Donk, sètadi ke se 30 jou pou nou pase la. Nou mande aktè politik yo met tèt yo ansanm pou nou kapab vreman abouti avèk yon gouvèneman d'inyon nasyonal ki k ap gen nan tèt li yon premye minis definitif ki gen pou li asire kontinite Leta a nan 2 gran chantye ki pou ranfòse demokrasi an Ayiti, asavwa referandòm konstitisyonèl e eleksyon. De tèl sòt ke 7 fevriye 2022, nou genyen yon renouvo demokratik. Mèsi. Merci beaucoup. Merci, merci à toute la presse.